Nou se Pwodiksyon Lafòtin. Move frè. Tèt chaje. Ebyen, pandan m wè ou menm avèk Linda k ap byen mennen, nou kite m atè, pa vre? Paske w pa vle mennen. Oh. Pandan se tan sa, ti patnè a te ban m nimewo avan ya, m pral rele l la, Top Dada. Ah, ou bezwen mennen tankou nou, epi depi avan yo ba w nimewo, w pa janm rele. M te bliye pandan bòs la. Ou pa t bezwen mennen, cheri. Waw. E pandan bòs la sot rele w l ap fè m sonje. Anben rele l pou de sa l ap di w. M ap fè sa wi madanm. Moun nan bezwen mennen yon moun ba l yon nimewo l pa janm fè dilijans rele l. Alo? Alo? Top Dada? Wi, se ki? Se Carla. Ok, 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 demwazèl te bay kat la? Wi, de sa w t ap pale ansanm avè m lan. E, anvan m reponn ou, m gen lide pou m reponn ou, anvan m reponn ou, m ap ba w kòman m ye avan pou m pa sousi nan lanmou mwen avan la. Ok, m ap tande wi. Mwen jalouz anpil, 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 anpil. Ok. Epi tou. Mwen dakò sa wi. Wi. Epi tou. Tout sa w di m dakò. Chak lè w ap vin kote m fò w kapote yon pirili wouj, tèt wouj pou mwen. Ou renmen sa? Paske m renmen sa. M renmen lanmou anpil. Si se pou lanmou, m pral benyen w ak lanmou cheri. Epi, ti sousad mwen tou fò ban mwen lit lit. Se nan sousad m pi fò cheri. Ebyen ok mon amour. M pral benyen w ak sousad. Kilè n ap wè menm cheri? E ou pou di m kilè n ap wè. Demen si Dye vle cheri. Ebyen dakò bebe. M ap rele w. Ok. Kisa? Gen nan bebe tou sousad? Hey! E lajan m bezwen. M fè travay mwen nan kay la, talè madanm nan ap vin nan kwizin nan la pou l pa vin pale anpil la. M ranje tout bagay mwen. Siye, m fè tout travay mwen. E ou, kote w te ye la? Oh, m pa t la. M te lwen la. Ou te lwen? Lwen, lwen. Ah, pitit. Ou te lwen? Bon. Bon, m bouke la anpil la. Ou bouke? Wi. Ah bon, w t ap fè yon bon travay. Wi. Wi, di m non, m ap tande w wi. Ou pa wè ti patnè a vin la? Kiyès ladan? Yon lòt ti patnè. Ou sonje ti patnè ki te vin la an premye fwa, wi. Ti patnè ki vini. Misye bon, wi. Bon nèg, wi. Li bon? Wi. Ou pa konn, ey, ou pa konn anyen. Ou pa konnen pitit ou, enben ou pa t la avanyè, ou pa konn sa k ap pase nan kay sa. Kisa k ap pase la? Avanyè, ti jennonm nan vin la, m ale pou m al ouvè pòt la pou li pitit. Madanm nan fè m. M sezi. Non, non, gon patnè ki te vin la avanyè la, li bon anpil. Misye ban m yon bagay li te ban mwen wi. Kisa l ba ou a menm? Sa l ye la? Lajan? Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nan zòn nan nou rete, m pa konn wè nou non. Wi, pi wo a nèt. Men se premye fwa m wè nou nan zòn nan. Wi. Wi. Ok. E sa pa pwoblèm pou m ta just toujou an kontak avè nou, pou m ta pale avè nou? La pa pwoblèm pou le moman kounye a. Nou fèk rankontre avan, nou pa konn. Ok. Men, ok, non pa m se John. Non pa m se Stéphanie. Ok. Carla. Anchante, Carla. E men m ta renmen toujou rete an kontak avè w, m ta gen nimewo telefòn nan, m ta ba l. Sa pou fè nimewo telefòn nan? Ou pa janm konnen se. Ou apèn wè nou bezwen nimewo telefòn nan. Just rete yon zanmi. Kòm se nou de k mache, nimewo telefòn nan nou de a kiyès ou bezwen? Nou tou de. Mwen menm cheri m pa pran nèg ki pa gen lajan, m bezwen nèg ki gen lajan. Kounya la jan m wè w la ou ka rezoud pwoblèm mwen? Men cheri, fè yon esperyans avè m pou wè. Ban m mouton li. Ban m wè l. Ki koulè? Ameriken l ye wi. Men m wè l blan. Oh oh, enben ameriken l ye. E m wè l gon ti bagay vèt. Ameriken. Ameriken. M ka achte avè l? Wi, ou ka achte avè l. Enben, ban m ameriken m nan. Kounye a ameriken m ye. Kounye a ameriken m ye la. Ameriken ou ye, enbesil. Ameriken. Ou bay ameriken m nan men. Bon, m gen ameriken, m pa ameriken. E lajan k ameriken, pa ou k ameriken an non. Sa w ap di la? Oh, ou genlè panse. Bon, m di ameriken, ameriken. Oh! E lajan an k ameriken, ou pa ameriken ou menm? Ah, ebyen ok. Ebyen, di m fò sa madanm nan bay madanm nan, di m bagay la. Pou m di w li? Wi. Ah, oh. Ah, ebyen peye m kounya. Kouman pou m peye w la? Eh, Pa gen anyen gratis. Peye m. Ah, sa di ameriken m nan ou bezwen m ba ou? Peye m. M ap ba w 2000 ladan. M ap ba w 2000. Hein? M ap ba w 2000, oh, ou pa ka plonje mwen, m ap ba w 2000. W ap ban m 2000, enben ban m 2000 an non. Non. Tann lè m deyò a, m pral deyò a. Ou pral deyò a? Wi. Pitit, gade jennonm sa k vin la. Wi. Gade l bay madanm nan yon chèk, anpil lajan. Oh! Ou pa konn poukisa? Se demwazèl la madanm nan vle ki pou ret a jennonm nan. E kòmsi e vann li vann jennonm nan fi a. Ah, li se bon nèg la ba. E li se k ban m ameriken sa. Ah, li k te ba ou l epi mwen menm li pa ban mwen non. Ah, m pa t konnen. M pa konnen kote w te ye. Kote w te ye mwen m te la. M te pase. Retounen non. Ton w renmen tripotay, veye w pa pot lajan ban mwen, si w pa ban m lajan m p ap di w anyen ankò. Kouman, e sexy m ye. Sexy? E sexy pa m ye. Enben kòb la m ap tann la. Ou konnen, ou konnen. Eh, ou konnen? Ebyen ok, ok. M byen kontan. Wi, ok. Ebyen, m ap tann lajan pa m nan, lajan an. Ok. 2000, wi, m ap ba w lajan. Wi, m ap tann li, m ap tann li. Depi maten m nan lari. Wouyy! Kot moun yo? Kay la frèt. Kot Bedja? Oh! Bedja! Men mwen, madanm. Kisa? Sa kote w te ye la menm? Ou te deyò? Ou te a boutik? Nan kizin nan m te ye, madanm. Kounya depi lè m fin kenbe nou nan kabann nan, pa ka diskite non la. Non, madanm, pa gen anyen. Toujou konsa. Pa gen anyen. Ou menm a pen, ou genyen pen. Pen, ou, m di w genyen pen. Pa gen anyen, madanm. Sa w pot pou mwen la? Sa w gen la? Twò cho? Boul sik, jouk nou pa t jwenn. Kisa w gen la? Pitit, m pote w yon sipriz, pitit. Sipriz? Wi. Oh, mèsi, wi, Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pral mezire. Al mezire w, cheri. Ok, m ap tann ou. Retire inifòm sa sou ou. Wi, madanm, m ap vin kounye a. Dakò, pitit mwen. Mezanmi, fò m fè jès avè l, li la avè m lontan, m fè pitit grandi nan men l. Fò m fè jès avè l. Bagay yo pa ka fèt konsa. Oh, pitit fi mwen pou mwen ye la. M pa pi mal non, papa. Papa, m pa wè. Pa, m la ou pa. Ou konnen, pwoblèm. Mouche pa non pa. Kenbe kò w, wi. Kòman w ye, pa? Sa m tande la? Kòman sa w tande? Sa Raïcha di m nan, èske se vrè? Kisa Raïcha di w? Raïcha di m konsa w ap chache nèg ba li. Premye fwa w tande sa, papa? Oh, sa riske de konbyen fwa manman w di m konn leve l avèk de nèg? Papa, mon, epòk manman m nan e pa epòk pa m. Epòk manman m pase, kounye a 2020, wi nou jwenn la, papa. Non, e toujou menm bagay, menm prensip manman w te genyen an, se li menm pou leve pitit ou wi. Ou pa tèlman nan move prensip, wè jan l mouri jèn. Yo leve lè m fou kanpe la mwen menm. Yo, depi maten m ap mache m pa janm fè anyen nan lari a menm. M genlè jwenn ak pye m. Men depi maten m leve m pa poko anyen men fò n soti lari a pou n konn sa k ap fèt menn. Yo, e ti tout k ap vale gwo trip menm nou pa ka ap jwe menn. Nou nan lari depi maten n ap mache n pa janm fè anyen menn. Ah monchè m pa konn viv konsa non menn e brase m brase menn. Yo fò n soti sa n jwenn n ap pran menn. Manman w parèt sa n soti a fò n pran l. Yo menn, ba yo pa gen blag menn, ba yo pa gen blag, nou pa ka lèg lari pou n ap grangou menn, poukisa n pot zam sa menn, nou pa pot zam nan pou granmèsi non menn, gen kòb nan peyi a menn. Fòk sa n jwenn nan sa nan ak konpengwen n ap fizye. Yo, kè frè m, manman m, sè m pase devan m la bò sa m ap brase, pase m grangou menn, m bezwen kòb menn, fò m viv. Non, sa w panse a e pa sa, paske mwen menm sa m di nan kay la se sa. Ou tande sa m di nan kay la se sa. Papa! Se pa lòd pa w la non k ap pase nan kay la. Papa, ou pa wè gen chanjman, papa? Oh, kote chanjman? Ou pa wè gen chanjman? Kay sa n achte l wi, papa. Sa l ye? An, gen chanjman. Kisa? Pitit gason m? Mèsi pitit mwen. M pa gen pwoblèm non. Oh, pitit mwen. Pitit gason, tout bon? Ok, frè mwen ale. Manmi. Pitit gason, pitit mwen. Kenbe kò nan lari a, wi. Ok. Bye bye. Ok, bye bye. Dakò. Bye bye. M pa wè byen. Genlè sa mwen genlè pa sa. Yo konn jwenn lajan kay sa. Oh mesye a diaspora ki vwe lòt semèn ou pral pati nou tout pral pati. Pati? Papa papa m pral moutre w yon bagay map tou fèmen bouch ou pap pale menm ou menm pral fè lavaj pou mwen men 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 jouska prezan men men sa m fè w kado kenbe l nan men w men men m ba ou l se rès kòb la toujou kontwole l kontwole l papa ou pa gen mil konbyen pès ou k ladan l Oh ou mèt kenbe l. Mesi diaspora a. Men se lòt nèg la menm son afè chèn wi li tap bay nou ka manje chèn hein dim non palem non. Men kounya kounya wi m dakò avèw Ok papa fè lavaj pou mwen papa fè lavaj pou mwen papa wi kounya kote ou wè sa map di la pap manmanm pa e pap pam. M renmen fason ou an. Ok papa. Ou pap fè papa w pase wont. Fè wont lè sa li pati pou nou tout pati ban mwen menm chyen map pran map pran sèvant map pran tout pale avèl li deyò an. L ap pran pòz yon ti. Bonswa medam. Kòman nou ye? Sa va nou, nou poze. Kòman sa pitit la? Ah, ou konnen nan wout la m ye, kounya m tou rankontre ansanm avè w, kounya m fè wout la avèk ou. E vre, mwen pa gen kote pou pran tap, ou pa ka nan baz vre, mwen pa gen kote pou pran tap. Ah, si nou nan baz la, fò l te ladann tou. Oh, sa n ap sa yon timoun ki pa nan baz. Poukisa? Li sanble yon timoun kay paran. Wi, yon timoun kay paran. Sa ka rive l avè nou, men li pa nan stil de sa n ap fè a. Men pou n retire l nan baz. Nou pa ka jije moun konsa medam, nou sa pa ladann. E limena di an ba ou menm sa kap regle. Mwen la madanm ou konnen nou la baz la rèd li poze. Ki baz? Baz nou an. Ou gon baz tou? Wi. Mwen mwen gon baz cheri baz mwen gen lajan. Ah ou gen pou wè m gen anyen ki serye nan baz la menm. Cheri gade m pou wè byen anlè m bon anba m bon epi gade m pou wè. A baz la pa gen lajan, li pa gen lajan. Wè m, gade m pou wè. E baz mwen tou bezwen ke vin antre nan baz mwen an. Depi yon fanm antre nan baz mwen cheri li pa ka pa gen lajan. Epi l ap fre. M pa kache di w sa. E nan e baz pa m nan t gen rèd rèd rèd. Depi gen lajan ebyen m ka vire nan baz lan. Paske mwen renmen lajan. M gen frina epi m ka byen vire. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou sèlman. Depi li wè li pou nan baz mwen, m p ap ba w 2 jou sèlman pou w ap gen lajan. Pa manti non, gen SMS, megabay, tout. Epi n ap byen vire. Lè m pran katye kou nèg yo, se pa pale. Kisa? M byen bezwen moun konsa cheri, deja nan baz mwen. Pa gen pwoblèm cheri, ann ale non, ann fè wout la ansanm. Pou antre nan baz la, on fwa li ye. Men mwen wi madam, wè m bèl? Ou bèl anpil. Oh. A pa vle di ap bèl nan kay la non. Ebyen mèsi anpil wi madam. Toujou yon mesye ap fè nou chanjman an la. Mèsi madam. Ok, pa gen pwoblèm pitit mwen. Mèsi, e bon moun. Ok. M ale wi madam. Ok, al degaje w, al fè afè w. Ok. Sa w pèdi nan bèl rad li papa? Se pa granmoun ou ye? M ka wè bèl, manman w te konn bèl lontan. Bay sa pa pou ou papa. M toujou chonje sa. Bay sa pa pou ou. Bonswa. Bonswa madam. Kote m vin al kwa? Ebyen cheri pale m non. Yon dosye m gen pou ou. Ki dosye li la cheri? Yon bòs m gen k ap ban mwen ti pwoblèm m bezwen pou elimine l. Misye gen kòb? Se mwen k ap peye w wi. Bon, kòb mwen m pa nan jwèt. Si w vle m tiye misye, misye pou fò kòb mwen prè. Si m vin kote w paske m gen lajan. Konbyen kòb ou gen konsa? 10 000 goud m ap ba ou pou touye m. Level di m sa w panse de dil sa. Bèl dil wi menn, gen kòb wi. Bèl dil wi bòs la. Kòmanse gen kò ladan wi bòs la. Men fò ta touye l wi, si w pa touye l, ou manje lajan m m ap touye w. M pa jwe. Men ban m di w cheri, si nou gen 10 000 dola, 5 000 avan, apre travay la w ban m rès la. M pa, m pa gen pwoblèm, men m pa jwe, m pa nan jwe pran lajan. Ou di pou lajan m deyò, m aksyonè. Men depi m fin tiye moun nan tout kòb mwen prè. Pa gen pwoblèm, lajan m ap la wi sèlman. Pi bon sa. Sa w panse Level? Ti sa men. Bon ti madanm. Ti manman anfòm. Ti manman anfòm tou wi. Pou sove, pou sove m vin la, m pa vin pou sa monchè. M vin pou pwoblèm mwen. Cheri, cheri, travay ou fè la, bòs la fè w sèvis men fò w ka gen bon moto cheri. Ti de, ti de. Cheri, gen bagay Level sa w wè. Travay la mache. Mwen pa gen pwoblèm non, l ap fè travay mwen anvan. Travay mwen mache anvan pou ki Travay ou ap mache cheri, bòs depi ou vin kot bòs fò travay ou mache. Si bòs la travay la pa mache, m pito met men m avèl pou travay la mache. Bon, kilè w ka pase kote m la demen silvouplè? Mwen menm 3 zè kote. W ap jwenn nou nan menm ti pozisyon la. Cheri, ou ka ban m nimewo cheri. M ka fè w kou. Konte sou dosye misye a. Ok. Tande. Vwazin, bonswa. Oh, baryè a te ouvè? Wi, vwazin, men baryè a te ouvè wi. Kisa? Kòman w ye? Mwen la wi, mezanmi. Tann dat mwen pa wè vwazin. Oh, mwen m fè bon bagay. Oh, w pap chita? M ap fè yon ti chita, men m pa prese non. Chita, fè ti chita, chita. Oh, gade Liza, mezanmi, mezanmi. Bagay yo bèl nan men w. Wi, ou konnen nou la, ou konnen tou piti, mwen kay ou bèl vwazin. Ah, pitit mwen, n ap pale sou kay la. Ou pap pran anyen? Non, m poko pran anyen. Poukisa w fè m wont la? M poko pran anyen kounya non. Kisa, pitit? Sot lakay, sot wè yon moun la, m tou rive la, poutèt m gen kèk tan nou pa wè. Ban m nouvèl moun yo. Timoun fi m te kite ti bebe a, li fin granmoun. E mari w menm? Li anfòm, anfòm. E ou menm menm? Kòman w ye menm? Pitit mwen. Pitit, li t ap ban m pwoblèm. W ap bezwen di m, w ap bezwen di m. Ban m pwoblèm, pitit, m gen anpil pwoblèm. Madanm, pa kite pwoblèm pote w ale non, madanm. Kisa, mari m pa la. Se mwen, gason se mwen k fi. W ap bezwen di m. Pou m peye tout bagay, pitit m gen pwoblèm. Paske bagay anpil. Anpil nan men w. M te byen bezwen pou nou pale. Paske gen de aksyon m ap fè, gen de bagay ou pa ka al pale nan legliz. Paske m pa vle pastè a konn bagay la. Paske pou yo pa ban m pinisyon. Pitit, ban m di w, pale tout doulè, manman se pou yon manman. Li te gen yon nèg m tande li te di m li reprezante mwen, li se mennaj li. Li vini a yon chèn, nèg ba li. Nèg di l gen fanmi lòt bò. E nèg pi mal pase nou. Mezanmi, pa aksepte l pran nenpòt nèg. Vwala, men sa, men wi, mezanmi. Pa aksepte manzè pran yon sèl bèl tifi w genyen madanm. E pa li pou leve m atè a? E li menm ki pou leve w atè a pou al pran nenpòt non. Pa aksepte l pran nenpòt non. Yon moun ki pou leve w atè a, e li menm pou. Tout sa w di se sa, kite m non twò cho, m ap fè bab w ap pase men. Kounye a, nèg pa janm bay yon goud. Papa menm pa janm voye. M pou m peye sèvant, pou m peye tout bagay. Pitit mwen jwenn yon dyaspora pou li. Oh li, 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 li. Oh manman m, papa m se levanjil, m p ap fè sesi, m p ap. Pitit, kisa w ta di nan sa? Si l pa aksepte pou l rete nan kay la ansanm avè w pou l pran dyaspora, li menm l ap sòti nan kay la. Ou pa yon kay m achte, pitit. Mezanmi, madanm. E dyaspora k ban mwen l, wi. Kisa se pa mwen? Bèl kay ou byen bwòde epi l pa vle? Li pa vle, l ap pran pòz papa l se levanjil, pitit. E li menm, wi, vwala, bèl bagay l genyen. Gade jan kay ou bèl. Wi, bon, mari m poko konn sipriz la non, pitit. Mari m poko konnen. Li poko konnen. E poutèt aksyon m pa ka al legliz, m oblije pran ban, m oblije pran yon ti chita pou piti. Non, e di fò l aksepte kay la, fò e la pou l rete. Li lè m ap voye w kote m ap voye l kote w ap ale. Mwen pase m ba l desizyon mwen menm pou l kite kay la mwen menm. Fò m jwenn avè l. Kote li menm? M pa konn kote fi sa ye, m pa konnen, m pa konn byen avè l. Non, fò mwen avè l pou m pale avè l, poutèt bèl kay sa ou pa ka kite. Oh, vwala, vwala. Non, non, li pa fè sans, li pa fè sans. Li pa fè sans. M kontan kay la anpil, anpil, anpil. M te anvi wè w. M kontan. E pase m pase la, m pa konn rete non. Ebyen nan wè sè pa m. Salye, salye, di ma, ti pitit ke m te konn kenbe a, di m ap vin wè l, tande. Ebyen ok sè pa m. Di l konsa m ta renmen yon jou lè m vin la nan jou yo la pou m ta jwenn li la, poutèt m bezwen l pou m pale avè l. Se sa cheri, dakò, dakò, bye bye. Ok. Mezanmi. Ki desizyon? Ou fin reflechi toujou? Ki desizyon sa? Ki desizyon sa? M te fin pale avè w deja, m pa ka fè repetisyon non mwen menm. E ou m ap tann! E ou m ap tann wi. Sa m pa di ki desizyon w vle pale. Ah, pou m retounen redi w li ankò? E sa m ap di w wi? Ou renmen mizè a? Di m non. Si w renmen mizè a, de chwa mwen di w mwen menm ou konn ki desizyon toujou? Ale ou m ap tann, paske m bezwen al okipe afè m. Ou konnen fò m al vann, m pa ka vin chita vin kanpe la m rete yon sèl repetisyon. Ki desizyon w? Malgre tout pèsekisyon ke w te jwenn, ou di zafè mwen menm mennaj mwen. Si toutfwa yon jou nou ta separe, mwen k frape w cheri padone m. Men ap. Princess, paske w pa konn mizè, ki desizyon m bezwen ale? Paske ou pa gad gwosè w, ou nan kay ou pa konn anyen de kay la. Ki desizyon w? Nan vi w manje w bwè kay peye, m pral vann la. Lè m vini pou m konn pou m pa jwenn ou la. Ou tande? Pou m pa pase yon move jounen avè w. Sa figi w non. Princess, konnen e Dayana w ye? Bon, genlè m prale vre wi. M prale vre paske mwen menm, kanta pou sa m tande a la m pap fè l. Move frè, move frè, se move grenn nan fanmi an. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Fanm sa anba l natirèl, li fè nèg pete rèl, se pa zoom ki pou fè wè li bonbe. Lè m ap gade l pandan mwen fly kou zwazo, pye m frape, mezanmi m manke tonbe. Li chavire depi se kote l pase, tout blòdè se nan pye l pou yo ranpe. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Gen bagay.